Bonswa, kòman nou ye? Èske nou anfòm? M espere ke nou anfòm. So, avan ane a chanje, m te anvi di nou kèk ti mo m panse ke k ap vrèman enpòtan pou nou. M chita lakay mwen, m wè l ka 9 è di swa, m di ban m fè yon ti videyo kòmsi ke pou m ban nou yon ti voice pou n tande avan ane a kòmanse. Jan n konnen l deja ke non pa m se Moyer 3553, non fotografi m. M se yon jèn menm jan avè w. Ane an pral fini, se vre ap toujou gen fèt, ap toujou gen kè kontan, men èske w gade pòtfolyo ane a kòmsi kisa w reyalize pandan ane a? Ki objektif ou te genyen, ou koche l, ou di konsa ke wi m fyè de tèt mwen paske m te fè sa. Konsèy m ap pot pou nou pou 2022 a, premyèman, renmen tèt nou. Chak jou, chak segond. Pa plase yon moun avan tèt nou. Paske jou yo kout, lanmò long. Paske pa depi dat m konnen Jezi gen pou l tounen, li poko janm retounen, men m konnen l ap tounen kanmenm. Se montre kòmsi ke jan lavi kout e lanmò long. Pou ane k ap rantre a, konsèy mwen pou nou, ret fokis, kwè. Chèche zanmi ki ka ede w avanse, pa chèche zanmi kòmsi ke k ap di w ki bò trip la ye m prale. Se pa sèlman zanmi k ap di w de bouch pa rale. Chèche zanmi kòmsi ke lè w nan yon pozisyon kòmsi ke w gen tèt, tèt lan pa an plas, ki ka met men sou epòl ou pou di w ke n ap avanse. Chèche zanmi ki kwè nan ou, ke w kwè nan yo, ke w kwè nan yo menm tou. Pou 2022 a, bay tèt nou de peti objektif, menm ke yo pa gwo. Ou ka kòmanse avèk chak maten w leve, ou ranje kabann ou. Chak maten w leve, ou ranje kabann ou, vin tankou yon abitid, ou bay tèt ou yon premye objektif ki senp. Pou aprann vin fè de gwo objektif. Sa vle di ke ou ka toujou vize lalin, men tout tan kòmsi ke w pa janm vize e ti bagay ki piti yo, vize lalin nan ap pran anpil tan. Men lè w kòmanse avèk bagay ki piti yo, m panse ke l ap pi bon pou ou lè konsa tach yo ap pi senp e lè w nan gwo tach yo, w ap konn kijan pou jere yo. Pou 2022 a, m ta renmen ke nou pataje lanmou avèk moun ki nan antouraj ou. Ou gen konesans, pataje l avèk yon zanmi w pou l ka ede l avanse. Pou 2022 a, konsèy mwen pou nou, aprann yon bagay ke nou renmen, pa aprann bagay moun renmen pou nou. Pou 2022 a, pran yon fèy, ekri tout sa w bezwen nèt pou de premye janvye a 31 desanm. Pou 2022 a, di ane sa se ane m ap reyisi kanmenm, ane m ap fè premye pa nan lavi m. Pou 2022 a, goumen epi kwè nan tèt nou. Se sa m te pot pou nou, m panse ke l ap itil nou kanmenm. So, mwen renmen nou anpil. Non pa m se Moyer. Tag mwen sou Instagram, Moyer 3553. Tag mwen sou lòt platfòm yo, Facebook, m panse ke n ap jwenn mwen. Tag mwen anba videyo a, paske m panse dedikas la enpòtan pou ou. Si w renmen sa m sot di yo, like videyo a, epi kòmante, epi premye objektif ou gen pou ane a, ekri l nan kòmantè la. M panse l ap ede w, m panse l ap ede m tou. M ka wè objektif pa w. Men objektif pa m yo tèlman anpil. M panse ke m ap ekri yo aswè a, yo ka 200, yo ka 100, yo ka 50, konsa tou yo ka 10. Men m panse ke chak ane m fon fason m ekri tout sa m gen pou m fè pandan ane a. Menm ke m pa rezoud tout, men m rezoud kèk ladan yo. M panse ke l ap enpòtan pou ou menm ki ap tande ti voice note sa a, m panse ke l ap ede w anpil. So m renmen nou anpil, bòn ane, bon siksè, yon lòt konba anplis, yon lòt ane anplis. Pa bliye ke se laj k ap monte anplis anplis. Pa chanje pou moun, chanje pou tèt pa w. Fè kè w kontan avèk fanmi w, avèk zanmi w. E paske nou pase yon ane ki tèlman te gen yon pakèt difikilte, yon pakèt tèt fè mal, men si nou ka wè dènye jou nan ane a, m konnen ke li vrèman enpòtan pou nou. So, renmen moun ki renmen nou, renmen tèt nou, epi n ap avanse. Mwen renmen nou anpil, e sa m ka di nou pou aswè a. Paske mwen menm, se m chita sou laptop mwen epi m di ban m fè ti voice note sa pou nou paske mwen m pa soti. M ret lakay mwen, m t ap edit kèk foto epi ide a monte nan tèt mwen pou m pataje sa k sot nan kè m avè nou, m di ban m ban nou l. M renmen nou anpil, kontinye pouse epi m panse 2022 a, n ap jwenn plis videyo sou chanèl lan, kote ke m ap pote plis konsèy pou nou chak jou. Desanm lan te krake nan men m, m te gen yon pakèt kontra, m pa t gen tan m fè videyo, men m panse ke pou janvye a, te mèt se 2 videyo pa semèn, 1 videyo pa semèn, n ap jwenn kanmenm. So, m renmen nou anpil, a la pwochèn.